Oh, cheri, se afè pa m. Yeah, yeah, yeah. Fatchi, ou se meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, yeah. Ou se meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, Ou se tout sa m posede, men bò kote w mwen vle rete, ban m yon ti chans. Bebe, de ou mwen obsede. Ou s on fanm bon kalite, dans tes yeux je vois la vérité. Ou s on fi ki gen talan, ki pa vann respè l pou tèt lajan. Ou bèl, ou entèlijant, m pa wè kijan pou m ta di w I love you. Se nan mwen pou ta ye, pou ta wè kijan m vle fou pou ou. Mwen pap janm ka mezire lanmou mwen gen nan kè m pou ou, kè m pou ou, kè m pou ou. Ou s on meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, ou s on meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby. Oh, gade sa medam yo fè m mesye. Ah, m ale. Mesye, sa nou panse mesye? Te met nan tèt mwen, al nan fèt la se yon bagay ki difisil malgre m pa t di nou sa lè nou te pouse nan baz la. Men, lè m rive nan fèt la mesye, m kontante frè. Yo, m pase nan yon kwen men, plezi. Si m pa t al nan fèt sa granmoun, m ta gaye tèt mwen. Ou vle di m plezi gaye? Ah, tou wè. Pandan sa tou, yon nèg m te gen kontwòl li nan fèt la tou, apa. Nèg sa, ki nèg sa frè? Ti Dòv menn. Se pwoblèm sa m gen avè nou mesye. Nou toujou ap veye bagay nèg menn. Non se pa veye verite a fò di. Pou sa chak nèg pa jere veye bagay pa yo. Se pa sa non. Ti Dòv toujou gon yon seri de bagay l ap mennen. Ou pap janm ka fin konprann sa l ap mennen. Mesye, Ti Dòv se yon nèg konsa misye ye mesye. Yon nèg ou pa ka konprann li, li la, li pa la. Nèg ki pa fasil menm non. Ah mwen ti grenn m tap jere a Kendy, m tap fè l era menm. Malgre sa m pran nimewo a apa, m pale anpil wi apa. Ebyen ou gen espwa kanmenm wi. De nimewo a tonbe ou gen espwa kanmenm frè. Bon Fadji menm, m di w ap byen pase, sa k tonbe? Ki bò manmzèl ah Manmzèl ap fè stil wi men malgre sa yo m pa konn sa m ap jere la, m ap met foug, ou konnen, m ap griye l. Mesye, mesye, mesye pa fè diskisyon pandan n ap pale la men Ti Dòv tande mesye. Men misye mesye. Sak gen la, sak gen nan baz mesye? Ah papa, ou kraze fèt la menn. Ou kraze fèt la, m te wè w wi. Medam, nou pa t wè Fanny yè ki te plake avèk yon ti patnè nan youn nan 3 mesye nou te rankontre yo? M tèlman sezi. Mwen se sèl mwen ki te wè koze sa wi. Ou menm sèlman pitit. M ap vini al anndan m wè fi a kanpe l plake. Epi ankò medam, sa k pi dwòl la, se dèske l rele mwen e Majesika pou nou ret tann li. Li pa t ap kapab. Paske li wè l fin fè bagay li a, li wè l wont, l ap rele nou pou nou ka kanpe. Nou pa kanpe cheri, n ale. Nou fè byen nou pa t okipe l la. M pa konn depi kilè l te rekonèt ti gason pou l te gentan ap kole avè l pou l bo. Fò ta di s on moun li te gentan gen yon pakèt ane avè l medam. W ap di. E cho l twò cho konsa wi, mwen m pa t panse sa pou manzè. Fanny fè m sezi anpil wi. Hey, se ou sèl ki sezi sè m. Mesye yo pral pap pran l pou anyen kounya non. Menm jou rekonèt moun nan yon ti tan poko pase yo gentan kole. Sa e moun sa yo, yo di w jodi a m koze avè w, m reponn ou demen. Ooh gadon lavi, n ap tann li vini antouka li gen pou l vini jodi a la, n ap tann li, n ap met nan bòl. Mwen menm sa m ap di l, l ap tou kenbe ti kòlèt chèch mwen. Tèlman m ap di l pawòl. L ap kenbe ti kòlèt mwen wi. Hey medam sispann sispann mando tifi a premye fwa nou tande moun damou. Men la, sa fè w te ou tap byen pase avè w la tou bon nou tout se menm m konnen nou wi. Sa deranj? M konnen l pa tap deranje w. Ah medam sispann. An palan de kraze fèt frè, yèswa manke ban nou cho wi mesye. Kòman sa? Ou konnen ti dam nan m t ap pale avè l nan kwen an. Epi pandan m ap pale avè l, epi gon ti pay ki tonbe nan zye l, epi m ap fè jès jis pou m ka ede l men. Epi men demwazèl yo, lòt demwazèl yo ki t ap vini, zanmi l yo. Epi pou jan yo wè nou a, nou prè a, epi yo grate gòj yo. Yo! Yo! Jan m te wè la la, yon ti pay ou t ap retire. Ou fou menm. Ou fou. Yo! Ou menm wi. Misye tache. Misye tache. Ou tache. Ou pa tache. Ki pa sa mesye? Ki bagay tache sa n ap di a menn? Ou kwè m te menm gen chans pou m fè sa m te di nou an menn? Ou konnen menn, jan m kole a matmwazèl la epi medam yo fè bagay la menn. M gen enpresyon tout sa k nan tèt yo ke se bo m t ap bo a matmwazèl la menn. Mesye, menm si misye frajil vre mesye, men nou ka eseye konprann nèg la mesye. Fò n eseye fè nèg la konfyans wi mesye. Yon jou nèg la ka ban nou verite, e pa chak jou l ap ban nou manti mesye. Yo, pa fè manti non menn. Mwen menm pou mwen menm, m ba w vag deja. M ba w vag deja, yo pa janm bay verite. M ba w vag deja mwen. Fò n fè m konfyans mesye. Mwen menm mesye, menm si se nan rèv, m pap janm fè Ti Dòv konfyans non. Menm si m ap dòmi. Ok mesye, ok, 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 m ba nou legen. E nou menm, nou pa t janm fè anyen menm? Wi ou menm pou pa ta reponn menm, se menm nou menm nan se menm penpenp lan. E ou konn sa w ka fè, ou konn sa l ka fè, w ap pran pou li. W ap di. M sezi wi. De medam sa yo vini pou yo touye nou wi. Medam, medam ann kite dosye sa. An jwèt mwen madanm, m te byen met ti wòb m te byen te byen bèl. Ou genlè te byen pare pou mesye. Bonsoir mesdames. Bonsoir Fanny. Medam, m pa renmen sa nou fè m nan ditou non. Nou wè m ap rele nou menm okipe nou pa okipe m nou vire do nou n ale. M pa renmen sa nou fè m nan non. Anhan, ou te vle m te tann ou la kanmenm? Humm. Kareman w kanpe, w ap fè nèg ou fè, w ap fè lanmou a nèg ou epi kon fini w ap rele nou pou nou te vini, nou ta pral fè lanmou avè l pou ou tou? Gad on bagay. Epi tou jan w parèt sou nou ap bat nou. Se nou menm ki te kolo a nonm ou an, w ap bat nou, gad on pwoblèm. Fi a monte sou nou an gran, ou ka di bonswa nou pa okipe w. Dayè, se pa yon obligasyon li ye tout moun gen dwa reponn, si w vle w reponn, si w pa vle reponn. Bonswa, nou pa reponn, ou menm menm ou parèt sou nou on jan, se baton w vin ba nou la. Ou vin bat nou. Medam sispann a bagay sa non mezanmi poukisa nap tretel konsa oh. Enben ou pap chita ou menm fi. Non merci m pa bezwen. Victoria m deplase wi. Dakò cheri. Jan nou te pale avèl la la nou te vle poul te di. Ou pat wèl te meritel menm non ou menm. Kòm se menm yo menm nan kite yo pale. Mwen m wèl virel pa di eskize map pare pou li, li gen poul vin kote nou ankò. E baw. Mè wi. se yon meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, in my, yeah. Ou se yon meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, yeah. Ou se tout sa m posede, men bò kote w mwen vle rete, ban m yon ti chans. Bebe, de ou mwen obsede. Ou son fanm bon kalite, dantè djodjo, vwala verite. Ou son fi ki gen talan, ki pa vann respè l pou tèt lajan. Ou bèl, ou entèlijant, m pa wè kijan pou m ta di w I love you. Se nan mwen pou ta ye, pou ta wè kijan m vle fou pou ou. Mwen pap janm ka mezire lanmou mwen gen nan kè m pou ou, kè m pou ou, kè m pou ou. Ou son meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, in my, yeah. Ou son meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, in my, yeah. Ou se tout sa m ta renmen ye, bò kote w toutan m ta vle rete, san ou menm lavi m pa byen mache. Tanpri bebe, kouche sou zepòl mwen. Ou se sèl fwi m ta renmen keyi ak gòl mwen. Ou mèt kwè nan mwen, m ap jwe tout wòl mwen. Tout eseye m eseye, m pa ka viv san ou. A chak segonn, mwen vin plis renmen ou. Tande ti kè m k ap di w I love you, love you, love you. Sa w fè pou mwen, ou se meyè fi a. Manmi cheri, tande vwa m. Se on beat pou ou m ap chante. A chak segonn, se non nan kè m k ap fredone. Ou son meyè zanmi pou mwen, bebe. Sa w fè pou mwen, ou se meyè fi a. Manmi cheri, tande vwa m. Se on beat pou ou m ap chante. A chak segonn, se non nan kè m k ap fredone. Sa w fè pou mwen, ou se meyè fi a. Ou son zanmi pou mwen p ap janm espire. Pi gwo kado nan vi m te ka posede. Depi w pa la, ti kè m fennen. San ou, lavi mwen pa anyen. Ou moutre m tout sa m pa t konnen nan love. Cheri, depi w pa bò kote m, je me sens pauvre. Yeah, Hubert Chicotel, Sonel Shop, Kese, Woo, Fachi. Ou son meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, in my, yeah. Ou son meyè zanmi pou.